Salut tout moun, nou deja konnen se SDK ki antre nan kay la, kote nou fin pote bon jan enfòmasyon pou nou jodi a, e kote nou vin pale w de kèk bagay ki koz ke peyi a pa ka vanse. Ebyen jodi a nou vini avèk kèk konsèy pou ou e pandan nap pale avèk ou, nou espere ke ou mete atansyon paske nan peyi sa se bak nap fè chak jou, nou pa genyen rele, nou pa genyen reponn paske tout moun ap fè sa yo vle, yap degaje jan yo vle, kote ke anpil moun, anpil moun ap viktim nan sosyete a. E map di ke anpil moun ki potko konnen ke kisa ki Ayiti. Yo pat konnen kisa ki Ayiti. Ebyen map di nou, Ayiti se yon il ki fè, ki menm, ki separe ansanm avèk Repiblik Dominikèn, paske Repiblik Dominikèn avèk Ayiti se yon sèl il yo ye, men bò kote nwa yo stab la, yo rele l Ayiti epi lòt bò a rele l Repiblik Dominikèn. Gen anpil moun ki toujou di Sendomeng, men yo konsidere Sendomeng nan, yo konsidere l kòm kapital peyi a, men kote yo teritwa dominiken an, yo rele l Repiblik Dominikèn. Ebyen m ap di nou yon ti bagay mezanmi. Èske nou konnen ke endepandans Ayiti ya gen anpil peyi li pa rete byen? Èske w konnen ke si Ayiti te konprann ke fason yo te pran endepandans yo a, ou panse ke èske yo t ap la? Non, yo pa t ap la. E m prale nan rezon kote m pral di nou endepandans Ayiti a pa trete anpil peyi byen, paske yon nasyon ki te konn travay pou blan, ki te konn la pou mete bay blan e lajan pou yo mete nan pòch yo, ki te konn la pou yo travay di pou blan, yo te gen kòm esklav. Piske moun sa yo vin pa esklav ankò, èske w panse blan an ap kontan avè w? Non, jamè. Mezanmi, bagay yo pa fasil ditou pa. Nou gen dwa panse ke endepandans Ayiti a, li rete anpil peyi byen bon, tankou byen, pa egzanp, epi ou gen dwa panse ke, tankou tout peyi k ap ède w yo, se nan enterè w yo ye, m ap di jamè. M ap di nou rezon ki fè ke yo pa nan enterè w. Ou pa la pou travay pou yo, ebyen piske w fin pran endepandans yo, yo pa ka domine w nan fason fizikman yo vini pou yo fè w travay pou yo, ebyen yo jwe nan lespri w sikolojikman, yo fè w tounen esklav yo kote w pa menm teni kont de sa. Paske si yon moun ou endepandan de tèt ou, ou ap ka travay, lè sa w pa rete a moun, ou ka pran desizyon w vle. Men alèt ke tout bagay se ou menm, se tankou moun nan k ap ba w sipò l, se ou menm k ap koupe rache, se li menm k ap di sa pou w fè, ebyen lè sa ou toujou rete anba moun sa. E nou konprann Ayiti, pou mwen menm nan Karayib la, Ayiti se peyi ki mande plis èd. Paske menm prezidan ki moute yo y ap veye moman siklòn, y ap veye moman ki gen yon tranbleman de tè, y ap bezwen veye moman pou yo gen yon bidjè pou yo ka pote l bay blan. Ebyen sa vle di ke ou poko janm pran endepandans ou nan yon lòt faz. Gon faz ou pa pran endepandans ou, paske si se moun k ap ba w tout tan, si w pa lib, si w pa ka pran desizyon pou tèt ou, sa vle di ke ou poko pran endepandans. Ebyen nou kapab pale, nou kapab wè ke kijan Venezyela ap viv, e kijan Kiba ye, akoz gen gwo peyi yo pa dakò pou yo anba yo, pou yo domine yo. Ebyen nou wè kijan yo ye. Paske m ap byen di nou ke Ayiti gen yon istwa ki vrèman bèl e konsa tou gen istwa ki kache ke nou pa janm ka konnen ke vrè istwa a paske se blan ki voye istwa yo ban nou. Nou konprann ke. Lè on pèp ap goumen avèk pwòp tèt pa l, lè w pale de bandi avèk gwo zam, bandi sa yo pa la pou y al vòlò, bandi sa yo la pou yo fè abi. Paske, si gen de moun k ap peye w, ou pa al vòlò. Konprann? W ap fè krim pou moutre ke prezidan ki sou pouvwa a, pa sèlman moutre prezidan ki sou pouvwa a, ap moutre ke Ayiti pa gen solisyon. Se byen se jwèt sa. Yo sèvi avèk lanbisyon nou menm Ayisyen nou genyen, avèk rankin nou genyen, avèk tout bagay nou genyen ki mal lakay nou pou yo sèvi kòm zam pwòp tèt pa nou, pou anpwazonnen pwòp tèt pa nou, paske Ayiti ta sipoze lwen. Sèlman nan plante, nan fè, nan agrikòl, nou gen de richès nou pèdi. Paske nou pa pwodui anyen, prèske nan dènye tan sa yo, nou pa pwodui ni bannann, ni yon pakèt bagay nou pèdi yo. Yo fè nou konnen ke se pèp ki pi sòt ki egziste. Lòt bagay ankò mezanmi, èske w panse devlopman Ayiti ap bon pou Karayib la? E sa m ta di konsa, èske w panse devlopman Ayiti ap bon pou anpil gwo peyi? Non! Daprè analiz sa nou fè, li pap bon pou yo. Paske majorite pwodui k ap vann, Ayiti pa fabrike yo. Se espòte yo espòte yo voye Ayiti. Prèske nou pa gen diri, se espòte yo espòte nou diri, yo voye farin ban nou, yo voye tout kalite bagay pou nou manje. Se yo yo voye ban nou. Tout ti bagay pou nou ta fè, nou pa fè yo, se yo voye ban nou. Epi piske bandi sa yo, yo la pou fè dezòd sèlman, ebyen moun ki te gen kòb nan peyi a ap elwanye peyi a plis. Epi tou mizè ap ogmante. Lè sa a, y ap kritike nou, y ap di nou yo, nou pa bon. Epi se yo menm ki kòz. Ou konnen ki bagay ki fè m mal? Ayiti e peyi kote ki bay moun ki gen anpil konesans. Peyi kote ou jwenn anpil moun ki gen anpil kapasite. Lè moun sa ap pale, nou gen doktè nan tout kalte, nan tout branch. Moun ki konn sa fè a byen. Moun ki gen anpil konesans, ki fè anpil etid. E m ap tounen sou sa ankò. Èske w panse devlopman Ayiti a bon pou Karayib la? M ap di sa ankò. Non. Non, non. Poukisa non? M te gentan di nou enpe. Vwazen nou, ekonomi yo, pifò bagay yo vann yo, se ansanm avèk nou yo vann yo. E gen de pwodui lè w parèt Ayiti, ou pa jwenn ou konsome yo isit. Ou pa jwenn, yo pa manje, ba yo pa manje, se yo menm nou gen Ayiti n ap manje, yo menm nou bay, nou pa gen doktè, nou pa gen moun k ap tcheke e pwodui sa yo k ap antre, ki jan yo ye, èske yo bon pou sante moun? Lidè nou yo pa manke karaktè. Nou manke politisyen ki pa gen karaktè. Nèg yo, bon m di nou yon bagay mezanmi. Nèg yo sèlman la pou yo pale, pou yo defann enterè pèsonèl yo. Epi, yo kite peyi a nan eta l ye a. Si gen yon grenn moun k ap travay, yo fè konplo pou l pa travay. Kòmsi pou non l pa rete nan listwa. Se youn nan rezon k ap kraze peyi a. Lòt rezon k ap kraze peyi a ankò, paske pifò pwodui k ap vann nan Amerik la, se Ayiti y al vann yo. Lòt bagay k ap kraze yon peyi ankò, Ayiti se yon peyi ki vyèj, ki gen anpil bon bagay ladan l, ke Ayisyen yo pa konn valè yo. Lòt bagay k ap kraze peyi ankò, se paske politisyen nou yo visye. Yo pa konnen ki sa k ap bon pou peyi a. Yo travay pou tèt yo. Depi yo bat yo pozisyone pitit yo nan yon gran peyi, yo mete li yon kote ke vakabon pa ka jwenn yo, epi tou yo fè peyi a tounen sa yo vle. E m ap di sa, si Ayiti te gen moun ki te gen karaktè, gen de moun ki mouri yo ta sipoze ba yo jistis. Gen de pawòl yon politisyen kanpe l di nan radyo, yo ta sipoze rele l mande poze l kesyon. Anplis, nou gon pèp, mas pèp nou genyen an, yo manke konesans. Ti kras moun k al lekòl yo, yo minim. Paske yon politisyen lè l al fè kanpay, se yon frekansite l ye, w ap vin ban m bonbon aji pou m vote pou ou. M fè 5 an m pa wè w, epi m wè w vin fè kanpay ou a, se lè sa a w ap vin achte yon ti kivèt ban mwen, yon ti sak diri. Nèg yo depi 86, lè yo fin bay koudeta a, y ap goumen antre yo menm. Youn anvi dirije peyi a, lòt la pa anvi lòt la dirije, jiskaske yo pèmèt ke etranje mete bouch yo pou yo ka detwi nou, paske nou klè de Venezyela, de sa k ap pase nan peyi Venezyela, nou wè sa k ap pase yo. Men gen anpil moun ki pa konprann yo. Ou wè sa k ap pase Ayiti yo? Gen anpil moun ki pa konprann yo. Mwen menm, si m t ap jije, m t ap jije depi apre lè Desalin fin pran endepandans lan, jiska jounen jodi a, kote nou youn ap goumen pou lòt, ap goumen, nou pa vle kite youn pran pouvwa a pou l fè yon bagay. Si entèl moute, si Lavalas moute, non. Fòk nou fè yon jan pou nou bay koudeta. E nou pa dwe kite Lavalas travay, dekwa pou l pa kenbe pouvwa a nèt. Men piske PHTK vin moute, ebyen fòk nou fè tout sa k depan de nou pou nèg sa yo pa kenbe pouvwa a, pou yo pa rete sou pouvwa. Ebyen kiyès k ap soufri? Se peyi a k ap soufri. Ou mèt fè sa w vle mezanmi, m ap di nou sa. Ou mèt fè sa w vle, depi lè w rive pou desann, w ap desann kanmenm. An Repiblik Dominikèn, pati mov la fè anpil tan sou pouvwa a. Ebyen lè l rive pou l desann, li desann kanmenm. Si nou te vle yon peyi avanse, nou tout nou t ap met tèt ansanm, nou t ap dakò pou yon moun dirije, epi tou pou nou avanse. Nou pa t ap fè ti jèn yo kwè nan kenbe gwo zam, ni fè ti jèn yo kwè nan touye youn lòt, men nou t ap chèche solisyon pou yo. Ou konprann ke yon peyi ki pa pwodui anyen, apre kèlke tan ki bò sa prale? Lè w al kay vwazen an, l ap fè stil sou ou. Bagay sa fè m ri. Gen de bagay ou tande. Vwazen an, èske pale de vwazen, nou konn ki peyi ki vwazen Ayiti mezanmi. Gen bagay ou tande m k ap soti nan bouch yon lidè. Bagay tèt chaje mezanmi. Kote ke se Ayiti ki achte tout pifò pwodui yo. Se sou do Ayisyen ekonomik yo chita. Poukisa ou menm y ap fè stil sou nou? Ban m di w, ou pa ka parèt isit Pou ou pa ka pati an Repiblik Dominikèn pou ba 1 milyon pèso, 2 milyon pèso pou di konsa ou pral kreye gè sivil pou detwi peyi a. Paske yo gon kote yo sòti, yo gen, kisa m te kapab di w sa? Yo gen yon sistèm deja, yon sistèm ki stab. Ke depi ou antre l ap difisil pou pa travay. E yon moun ki pa travay nan sistèm nan, ou p ap janm chèf ankò. Sou wè ki valè bagay Danilo fè a tout sa yo twouve Danilo pa travay. Bon e nou menm? Nou di sa Danilo fè, bon se te Ayiti l te fè l, nou te ka di l te ka prezidan a vi. E byento m ap vini avèk anpil bagay pou nou, m ap montre nou anpil bagay Danilo fè, m ap montre nou nan yon ti katye konbyen lekòl mesye sa a fè. E m ap montre nou lari a, kòman lari a ye. Èske mezanmi, yon moun, e yon moun ou wè lakay ou pa gen lòd, ebyen l kapab fè stil sou ou nenpòt jan l vle. Si Ayiti ap pwodui, li pa prete nasyon, yo pa prete lòt nasyon yo byen. Li pa prete Karayib la byen. Li pa prete Repiblik Dominikèn byen. Si nou vle Ayiti chanje, se kòmanse pwodui, si kite egoyis, pa okipe moun k ap mete nou devan, k ap fè nou bandi. Paske menm jan l senatè, menm jan l depite, nou kapab sa tou. Men alèt ke l fè ou bandi, ou p ap kapab rive atenn objektif ou. Ebyen, piske si w bezwen atenn objektif ou, pran kouraj, pran fòs frè m nan. M konnen Ayiti pa fasil, men kanmenm n ap rive kanmenm. Pa gen peyi ki pa gen krim, pa gen peyi ki pa gen defèt. Men si nou met tèt nou ansanm, si nou vle avanse, si nou vle rive, yon jou nou kapab di, Ebenezè, Ebenezè. Ke Bondye beni nou, toujou abone SDK, a la pwochèn, bye.